Gen sèl 400 dola nan men li pran. Jonas ki fè l pran? Se de tèm sa m ap pale. Afè Jonas pa l al gen reyinyon pa l pou nou fè antanke bandi parèy nou, kòman nou pral fwake l. Men nou menm nou fè yon reyinyon pou malere, malerèz ki vle sikile. Jodi a moun nan sot Senmak, li gen jaden Preval, li ka sot avè moto l Senmak, li vin nan jaden, lè l prale ankò fò l ka jwenn moto l l ale. Li pa sipoze vin a moto a pou l ap tounen a pye. Se tèm reyinyon an sa. Pou la, se kòmsi se sa k sot nan lestomak mwen m ap ba nou. Men sa m pwopoze nou an, kèlkeswa yon nèg ki fè yon zak ki malonèt, si l pa merite lanmò, m ap mare l, m rele yon kazèk, mwen mèt li a lapolis. Mwen menm, m sou epe. Lè m fè 2 nèg, 3 nèg sa, epi pou wè si w ap jwenn yon twazyèm nèg pou fè sa ankò. Sa vle di papa, wout la se wout pa nou. M se nèg Preval, m se nèg Moje, e anplis m ap viv Savyen. Wè sa m di w? Lè w pran wout sa w ap desann anba, lòt jou m ap desann anba, jodi a fè 3 jou. Pandan m ap desann anba, lè m ap gade tansyon wout la, si e pa mwen menm antanke bandi k ap fè wout sa, pa gon moun k ap vle pran l pou kò l. E on moun ta pran wout la pou kò l. Jeneral la fon lòt travay wi. E sa map di nou pa gen prensip la mwen m pat dakò menm. Wi nou pa ka fè 4 reyinyon. Nou pa tande m monchè tande prezidan ap pale. E map di w prezidan w ap pale w ap pale. Si prezidan vle se tande w. Mwen se konsa m sèvi. Wi mwen se konsa m sèvi. Mwen mwen e sa fè m nou pa gen prensip m ap fè nou ret prensip. Se chapèt m ba nou m ap ba nou chapèt. Sa vle di lè w pase nan wout la anba w ap swiv. Si e pa nou menm ki bandi ki pou pase nou menm on sèl, on moun pap vle pase pou kò l. Paske lè w ap gade anba a li izole. Di tan m pase anba a, menm mwen menm sa tèlman fè m mal, m tris, m wè se kòmsi m wè si yon moun ap vin sot kote m, depi l kite Preval pou l pran wout Manyan, monchè l gen tout vizyon pou l retounen. Si e pa ou k al chache l. Enben nou menm, paske nou fin fè sa jodi a, nou fin fè rankont la jodi a, m panse ke jodi a nou pran yon bon desizyon, e desizyon nou pran an li mèt se mwen menm ki vyole lwa a, Se mwen menm k ap pran l. Pa gen pwoblèm. Wè sa m di w? Pa gen pwoblèm. M panse ke mwen menm, jodi a la a, si m ka sible pou baz la, mwen menm avè Luckson, nou ka goumen pou baz la pou nou mete l kote l ye jodi a, nou pa nou pou yon nèg tiye nou. Si yon nèg wè m pa merite prezidan an tou, nèg la ka klè avè m, li ka di monchè Wid, bon, konn sa k pase, ou pa merite prezidan baz la ankò. Mwen m klè avè l. Ou pa konprann? Pou m fini, eskize m, pou m fini. Se pou chanjman. Ou konnen sa. Jodi a fòk yon moto ka sikile de Kafou Pèy avèk Ti Rivyè, de Ponsonde a Preval, kèlkeswa kote, depi se nan komin Ti Rivyè Latibonit. Fòk machin ka pase sou wout la. Fòk machin ka pase rive jiska Ti Rivyè. Machin nan pa pase, lè l wè wout la lib, lè sa a li menm k ap pran desizyon l ap pase kote l. Sa vle di m pa di yon moun pè, m pa di l pa pè. Men dèle sa nou bay la, diran 3 mwa nou gen pou nou fè yon rankont la ankò, pou moun vin pote ide toujou, pou nou toujou kenbe pi solidè de nan jan n ap fonksyone. Men atansyon, eskize, fò w prè tou, si moto ap pase la. Yeah. Kèlkeswa yon nèg, se mwen menm ki fin pase lwa, swadizan ki envite nou la, oubyen ki jwenn mwen anwo a, oubyen swadizan al fouye kay yon moun, se pou yo fè sa yo vle avè m. Antanke prezidan baz la. Wè sa m di w? Pandan se, e pou tout nèg revandike di konsa non, se prezidan ki te di tèl bagay, men kounye a li menm ki vin fè l, an nou fè yon mwayen avè l. Wè sa m di w? Sa vle di nèg la li menm, jodi a la, tout moun. Ou tande, tout moun ta renmen wè nou. Nou gen yon pakèt fanatik lo. Di tan pase la, nou gen tout Lyankou, tout Senmak, moun ap chofe pou nou. De ekip moun ap goumen wi. Sa pou Jan Deni, sa pou Savyen. Men lè moun nan viktim anba men w, di m sa w panse. Ou pa gen fanatik ankò. Pwòp moun ki t ap chofe pou ou a vin ap viktim anba men w. Èske w panse nou gen fanatik ankò? Nou menm n ap, m pa di nou lo. Nou menm, nou se bandi, yo di nou se bandi. Si yon nèg sot lakay li la, li vini pou goumen avè nou la, n ap goumen avè l. Sa a m p ap ka ba nou manti. M pa ka nan kalòj mwen pou yon poul sot vini pou l vin mete m deyò nan kalòj mwen. La a vre m p ap ka dakò pou l mete m deyò nan kalòj mwen. Sa a se dezyèmman ankò. Nou pa di nou menm. Nou bandi se vre. Men nou la pou jis lè gouvènman ka pran yon desizyon avè nou, n ap atake gwo palto. Men nou pa la pou nou atake kenn ti malere ankò. Swadizan moun nan gon tab lakay li, l gon chèz, se mwen k pou al leve l, se pou m tou mouri. Epi m pa t janm abitye fè l. Se koute, se koute. Talè, tande, tande. Machin prive, si yon machin prive ap pase sou wout la, èske n ap kanpe l? Depi machin nan se machin Ponsonde. Li se machin Lyankou, li se machin Vèrèt, li se yon nèg k ap viv la a Pòtaygèp, li gen lwazi pou l sikile jan l vle. Ou ka wè yon moun, epi, si gon patwòl k ap pase, si se machin Leta li ye, ou pran l, ou pran l nèt. Paske sa a Leta nou an ap fè. Jodi a, se Leta. Oh, sa, kisa m di w la? Yon machin polis ap pase. Ou tande sa m di w la? Sa leta, se leta k mete nou nan ka nou ye a la. Wi, talè m ap ba ou li, papi a m ap fin poze w kesyon tou piti. Mande papi sa, èske Manno pa t al anwo a? Pandan Manno al anwo a, epi l rele m, li di m, men Manno vin anwo avè zam la, moun ap kouri. Ki entèvansyon m te fè papi? Ou parèt rapid. Lè m parèt, kisa m te pran? Malgre Manno ale, m pa pran Manno m tounen devan nou? Pou m mande kisa Manno te fè nou la? E pa Manno ki te rele w la. E pa ou menm ki te rele m non. Egzanp m ba w. M ale, m te ka moute ale san Manno, pou m al mande kisa Manno te fè nou. M ale m pran Manno, m tounen a Manno. Pil moun yo kanpe m al mande kisa Manno fè nou la. Si Manno fè nou bagay la, kounya la m moute nou, kisa m ap fè avè l? Lè yo di m Manno pa fè yo anyen, m di Manno ou pa sipoze vin la tankou yon asasen, w ap mache do touni, pou w ap vin la jiskaske moun yo wè w pou y ap kouri. Ki dwa w? Men moun yo kòmanse tounen lakay yo, ki dwa w pou vin fè sa? Men papye a la, e sa m vle di. Mesye, n ap kreye yon bandi, nou pa mete bandi parèy nou nan konklizyon n ap mete a. Se pa de afè bandi parèy nou m t ap pale la. Se pa pou bi sa m te fè reyinyon an. M pa t fè reyinyon pou ti Debri, m pa t fè pou Jonas. Pandan w pale de pèp la, nèg yo ap travay pou pèp epi y ap tiye moun yo. Nèg yo ap travay pou pèp y ap tiye moun yo. Kit n ap goumen avè Jonas, n ap goumen avè nèg yo, bagay sa yo pa rantre nan reyinyon n ap fè a la. Konbyen nèg Nou pa fè reyinyon pou bandi, nou fè reyinyon pou moun ki pa an afè avè nou. Ou tande sa m di nou an? Nou pa fè reyinyon pou bandi, nou fè reyinyon pou moun ki pa an afè avè nou, pou yo sikile alèz. Nou pa fè reyinyon pou bandi parèy nou, nou pa fè reyinyon ni pou Ti Debri, nou pa fè reyinyon pou Jonas. Nou pa fè reyinyon pou Jonas. Jonas vle goumen avè nou kounye a, nou pral goumen a Jonas. Si nou debloke, fò Pablis debloke. Si nou debloke, fò Pablis debloke kòm li pa ka Mwen reponn m t ap bay. Mwen reponn m t ap bay la. Men se pa sa. Jodi a nou debloke lo. Palmis pa deside debloke. La kounye a la nou menm, antanke nèg ki gen majorite, n ap di nou pa ka deside pou nou bay tout moun pase, pou yon gwoup bandi deside pou yo pa bay moun pase, menm otorizasyon lapolis m ap gen nan men m pou m kraze nèg yo menn. Sa nou pa menm bezwen pran konklizyon. Wè sa m di w? Lapolis pral wè nou menm nou bay pasaj, tout moto sikile, tout moto fè sa yo vle, nou pa nan pran moto ankò, nou pa nan pran yon seri de bagay ankò. Jodi a, se Palmis k ap bay pwoblèm. Enben nou gen moun nou ka rele, pou moun nan di konsa monchè n ap kraze Palmis, paske kounye a se Palmis ki pwoblèm nan. Se konsa, men reyinyon nou fè a, nou fè reyinyon pou malere, jodi a la, yon nèg ka gon moto, papi a ka gon moto nan men l, li ba yon chofè moto l, al fè 200 goud pou l bay pitit li manje. Nèg la pran l nan men l, li pran 1000 dola nan men l, e l pa bay moto a. Se sou sijè sa a nou t ap fè reyinyon an. Wè sa m di w? Nou pa fè reyinyon pou bandi. Nou fè reyinyon pou pwòp tèt pa nou. Si Mepri vle vin goumen avè nou jodi a la, sa se biznis pa l. Wè sa m di w? Ok. Ta renmen fè yon moun, demen si Dye vle, fòk gouvènman an ka pran dispozisyon. Jodi a, nan ka sitiyasyon sa a nou ye a, se gouvènman an k mete nou. Se kòmsi si nou se yon bandi, se bandi legal nou ye. Nou pa sipoze se pèp parèy nou pou nou ap atake. Li pa sipoze se menm manman nou, menm pwòp san nou ankò, se menm yo menm pou nou atake. Si gen pou atake, n ap atake gwo palto. Wè sa m di w, moun ki te mete nou nan sitiyasyon yo. Jodi a, m pa ka di bagay ap chanje. Men jodi a, bagay la ap chanje pou tout malere, pou tout pèp, pou tout moun ki ta vle viv lakay yo, pou yo vin viv san kè sote. Telefòn mwen gaye, whatever yon moun ki fè yon moun yon enjistis, m panse moun nan dwe pase vè abò m pou l di m monchè Odma men tèl moun fè l tèl bagay, epi lè sa a l pral wè ki desizyon m pral pran a moun nan, si se yon visye parèy moun nan m ye, si se yon koken parèy moun nan m ye. Bon sa m di w, lòt moun fè swit. Paske lè yon nèg yon moun.